Kraze Tabou antre nan kay la jodi a pou pote yon ti sekrè pou nou. Pou pataje yon ti sekrè ansanm avèk nou. Men avan n ap salye chak grenn abòne, chak moun ki ede nou pataje videyo yo, e ou menm k ap gade videyo yo, mwen mande w kisa w ap tann pou fè pati de grann fanmi sa. Bon mezanmi ti sekrè nou pral pataje a, nou pral pataje ti sekrè remèd natirèl. Nou gen plant yo la mezanmi, nou gen fèy yo la, nou meprize yo, n ap kouri dèyè remèd mirak, bre pwodui chimik ki demen ki pral ban nou yon lòt tèt chaje. Nou konnen nou te fè yon videyo kote nou te di mesye yo ke li pa bon pou ap itilize sòs pwa paske gen efè segondè grav ni pou yo ni pou medam yo. Men nou konnen mezanmi avèk strès ki gen nan peyi sa nan mond lan, mesye yo strese, mesye yo gen movèz abitid, yo y ap brè klèren, yo pa gen bann vre mezanmi, se pou yo toujou gon remèd pou y ap chèche. Men mwen di nou itilize bagay natirèl, se sak fè jodi a mwen pote yon gwo tonton remèd pou nou. Gwo tonton remèd sa mezanmi li se lalwa. Lalwa nou wè la mezanmi lalwa gen anpil byenfè, li bon pou anpil maladi, prensipalman pou bann. Ou menm kap soufri avèk pwoblèm bann pa ka rete sou fanm son bonjou le trou ye ebyen pran lalwa. Mwen pral pale w kòman pou itilize lalwa. Lalwa si w gen kè, wap pran yon fèy lalwa wap mezire l ansanm avèk lendèks ou, wap pran yon mezi nan lendèks ou, wap byen lave l ou kale la moso lalwa ou bwè l. Wap fè sa 3 fwa pa semèn. Ou bwè 3 moso lalwa pa semèn, ou kanpe, men wap fè sa pandan 4 semèn, premye semèn nan ou bwè 3, dezyèm nan ou bwè 3, de swit an swit. Si ou pa gen kè pou bwè lalwa a konsa, wap pran menm mezi a, yon moso lalwa nan mezi lendèks ou, ou lave l, ou koupe l ti moso ti moso, ou mete l nan yon, ou mete l nan 200 mililit dlo, ki se yon ti vè konsa. Ou kite l tranpe nan aswè epi demen maten ou leve ou bwè l. W ap fè l menm jan tou, w ap bwè l 3 fwa pa semèn, w ap fè sa pandan 4 semèn. Mezanmi! Depi sou premye jou a si w bwè yon moso lalwa oubyen w bwè l nan yon vè dlo, w ap bwè l nan maten, nan aswè ap gentan gen yon diferans. Mezanmi eseye l e w pa bezwen pè lè w bwè lalwa a nan maten san manje li pap fè w anyen. Okontrè menm si w se yon moun ki konn soufri ak lèstomak brile, lèstomak fè mal, li ap ede w tou. Lòt bagay, pandan w ap brè lalwa a, nan moman ou pral fè sèks, kontwole 15 minit avan. W ap pran yon moso lalwa, nan menm mezi lendèks la, ou kale l, ou pran glè sa a, ou pase nan tèt peni an, ou pase nan kò peni an byen pase, ou kite l fè 15 minit poze ladan l, Si w vle ou pa bezwen lave l, paske l pap ba w pwoblèm, li pap ba madanm ou pwoblèm paske remèd natirèl sa li pa bay alèji. Ou bwè lalwa, ou pase l nan peni w, mezanmi, w ap pran plèzi, w ap bay plèzi e li pa menm jan ak sòs pwa, sòs pwa ki anestezi peni w, ou sèlman ap bay plèzi, men w pa pran. Men lalwa mezanmi jan m di w la, W ap bay, w ap pran. Pwofite remèd natirèl sa. Si se madanm nan k ap tande, pataje ak mari w ba l gade videyo a. Si s on zanmi w konnen k ap soufri avèk pwoblèm bann, pale l de lalwa, pran lalwa. Ayiti nou ap jwenn li, gen kèk peyi etranje w ap jwenn li nan makèt, nan nenpòt peyi a w ap jwenn li nan makèt, e gen kèk peyi etranje tou ou wè se flè moun yo fè ansanm avè l, ou pase bò lari ou wè, pa kite l atè se bagay ou pa ka manke lakay la. Si w gen kè, brè l, si w pa gen kè, fè tizann. Aprè wa temwanye banm. Mwen di nou babay a la pwochèn se te kraze tabou.